Hi, jodi an la m pase la pou m di w yon bagay. Gen yon seri de moun ki nan lavi w, ou bezwen divòse avèk yo pou w ka gen lapè. Gen moun ki nan lavi w ki anpeche w avanse, yo anpeche w fè pwogrè, yo anpeche w akonpli rèv ou. Paske bi yo, yo la, se pou yo mete w anba, se pou yo pale w mal, se pou yo di w jan w pa bon, se pou yo di w kòman afè w pap janm mache, se pou yo di w pap janm rive, se pou yo di w ke, a, ou pa itil anyen, ou pap janm anyen. Ebyen m la pou m di w gen moun sa yo, se fòk ou divòse avèk yo. Divòse avèk yo pou w ka wè la, pou w ka gen lapè. Divòse avèk yo pou w ka gen lajwa. Divòse avèk yo pou rèv ou ka reyalize. Yon lòt bagay ankò, non sèlman pou w divòse avèk yo, divòse ak tripotay, divòse ak jouda, divòse ak moun negatif ki kanpe sou chimen w ki pap ede w avanse. Rèv yo, bi yo se la pou yo vin pran. Pran chak jou, pran pote vini, pran pote ale, men yo pa la pou yo ede w. Divòse ak tout negativite. Epi, di byenveni ak pozitivite. Tchaw tchaw.